premyè dam. Prezante nou, prezante nou. Anfèt, bonswa tout moun ki anndan panèl la e tout moun k ap tande radyo a. Mwen se Jacquet John Schneider, mwen akonpanye de Wilkens Lindor. Anfèt, jodi a nou vin fè nou pa de yon pwojè ke nou genyen, kote ke nou te pale ansanm avèk senatè la, ansanm avèk Edwin Zeni. Donk, e li te di ke l ap fè nou envitasyon nan radyo a, e jodi a se jou an, donk nou pase pou ke nou prezante l. Anfèt, kisa ke nou fè nou menm? Se li tire de asenisman sou kesyon dechè plastik yo e dechè òganik tou. E m ap pale de plastik lan pou m di w ke lè nou itilize plastik lan ke nou resikle an, kisa nou fè ansanm avè l? Nou fè brik ansanm avè l, nou fè fenèt ansanm avè l, epi nou fè sa ki rele dizèl la ansanm avè l. Donk, e kòman m ka eksplike nou sa? Donk, m ap ba nou yon eksplikasyon sou kesyon dizèl lan, kòman sa fèt. Li tire de de fenomèn, ki sa se piwoliz ansanm avèk distiyasyon. Donk, piwoliz lan. Sa ki sa li la? Sa se yon chabon. Avèk plastik. Yon chabon fè avèk plastik. Avèk plastik la. Men ki, li pa. E wi, sa se ansanm avèk plastik la tou. Donk, anfèt, nou te jwenn yon moul. Vire sou lòt bò a, vire sou lòt bò a. Li pa t gen plak, donk, e bò sa. Sa se avèk vye plastik nan lari a, bagay sa yo. Ki nan lari a, ke nou fè. Vye sachè dlo, boutèy. Sachè dlo. Nenpòt sachè, depi li plastik, n ap fè l avè l. Anfèt, nou ka fè adoken tou. E kisa ki pase nou, se ke nou te eseye lwe moul, men moun nan te di fòk nou fè sa n ap fè a devan l, epi nou te. Non, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Men nou konprann, nou wè l. Ok. Lè w fè chabon an, men gen pwodui toksik ladan l. E li ekolojik. Anfèt, pou m ta di w, se sa ke n ap fè la yo, se bagay ki kounye a nan prèske peyi, tout peyi ki emèjan yo la nan moman an, yo nan sa, yo nan pouswit sa. Donk li trè ekolojik. Lè w pran plastik lan, ou retire l nan lari an, e nou konnen plastik lan difisil pou l dekonpoze nan nati lan. Donk, kòman w itilize l? Pou fè an. Ki kote w aprann fè sa w ap fè a? Anfèt, m ka di w ke sa tire de rechèch ke mwen fè sou entènèt. Donk, se sa pati de. Se ou menm ki chèche kouman pou fè l. Wi. Se pa yon kote w ale ou aprann. Non, m pa. E ki kote w lekòl? Konpliman, monchè. E ki kote w lekòl? Anfèt, mwen te lekòl Trinite. Mwen te lekòl Trinite. E mwen fin fè reto m, kounye a pou m ta ale nan filo, epi m te fon poze pou m ka kontinye avèk pwojè a, paske m te wè ke li pa ka ekstraskolè. Anfèt, m kanpe, epi m di. Ou wè misye ap anplwaye de tèm teknik. Evidaman, ann ale la. Ekstrawòdinè. E m te di konsa m pral konpoze. M pral konpoze egzamen an, sepandan, m ap pran ane a pou ke m travay sou pwojè m. Ki laj ou kounye a? E m gen 21 an. Ou gen 21 an. E koute, ou kòmanse avèk pwojè a. Se yon jeni, monchè. Vwala, trè byen. Men vizyon an se kisa l ye, byen antandi? E anfèt, kisa m gen? Kòm vizyon, Anfèt, kisa ki te vizyon m nan o debi? Kisa? Se sou kesyon gaz ke m te wè ke nou gen anpil pwoblèm pou gaz e m wè kijan kesyon EDH lan ye Jakmèl, kijan pwoblèm nan ye, pa ka gen kouran. E mwen menm, mwen sibi de sa tou, paske dèfwa pou etidye, epi tou ou konnen ke on jou gen kouran, on jou pa gen, donk, e m panse si w gen lòt bagay w ap fè, jou k gen kouran an, petèt ke se lè sa ou gen bagay pou fè a, donk ou pa etidye, epi tou lòt jou an, donk sa se yon pwoblèm. Donk m te vin ap chache mwayen pou mwen menm, m ta di konsa, petèt demen m ka vin on nèg ki ka ofri gaz la nan vil la. Men kisa k manke w? Lajan? Kòb sèlman. Wi, men m ta renmen fè yon esperyans. Yon patenarya. M ta renmen fè yon, bon, pa yon patenarya, pou yo pa di m pral vòlè l nan men l. Talè w tande m pran ti mesye yo, m fè m eksplwate yo, m pa benyen sa. Men ann fè yon tès. Kisa w bezwen pou fè tès lan? E tès, men èske sou kesyon gaz la? Non, sou gaz lan. Sou kesyon gaz la. Anfèt, m ka di w jodi an kisa ki fè ke nou pa pote gaz lan la. Men kisa m gen. Paske m te mande yo pote yon gaz pou popilasyon an, pou moun k ap gade, de lòt moun k ap gade. Anfèt. Si Dimitri Vorbe ap gade, li gen gwo kòb nan men l. Non, li pa pran nan men m. L a bay nèg yo. Okontrè, n ap prezante l nèg yo. Ou konprann? Yo gen gwo kòb peyi a nan men yo. Ann ale non, pa eksperyans. Donk, gaz la. Anfèt, m te gen mwayen pou m fè sa, fenomèn ki rele piwoliz lan. Donk, se lè w boule yon matyè san oksijèn. Paske si w boule plastik lan konsa, l ap fè dife, l ap fè flam. Donk, lè w boule plastik lan, ou bouche l, w ap boule l, l ap bay vapè. Epi tou vapè a, gon lòt fenomèn ki rele distiyasyon. Distiyasyon. Ok, la, ou pral tire vapè. Ou pase l nan alanbik, ou pase l nan alanbik. Alanbik. Alanbik, ok. Ok, tèm nan e sa. Donk, la, gaz ki tire, ki soti, paske nou konnen ke plastik lan li derive de petwòl. Trè byen. Donk, se klè ke depi ou fin boule plastik lan, vapè la, se sa w tire dirèkteman. Trè byen. Se gaz la, anfèt, m pa dekòtike pou m konnen rezon ki fè se dizèl li ye a, men se dizèl li ye, sa ke. Non, se an fonksyon de ki sa plastik la genyen ki fè ke ou jwenn tèl ou tèl gaz. Ok, ok. Men ou itilize gaz sa a deja, pa egzanp? Wi, m itilize. Kisa w fè avèk li, pa egzanp? Anfèt, kisa m fè avè l? Se yon blag ki fè m itilize plastik la. Ki fè m itilize gaz la. M pral di nou kijan. Mwen gen yon mesye ki rete tou pre m nan ki vann moncash. Anfèt, mwen ret Fon Aleksi. E lakay mwen, m te kòmanse avèk ide an. Anfèt, kounye a, mesye a, m fin fè gaz la. Donk, etandone m te gentan konnen se dizèl li ye, e sa ke tout rechèch yo fè m gen kòm prèv. Donk, m vin pran gaz la, m al kot mesye an ki ret sou kote m nan ki vann moncash la, paske m toujou konn pale ansanm avè l. Mwen di l konsa, mwen gen yon gaz ke yo te ban m achte, yon gazolin, m pran dizèl nan plas la, m ap vann li li a tèl pri, epi tou m ap met rès kòb la pou m al achte gazolin nan. Donk li aksepte, li pran l. Li pran l nan men m. Epi li ensere l nan machin li, li mache nòmalman. Li mache nòmalman. Donk sa te gentan yon prèv pou mwen. Apre sa, m te fè demonstrasyon avèk yon mesye ki ap travay nan DGI an. Men m pa gen kontak ansanm avè l ditou. Li te ban m yon nimewo nan yon papye, m te pèdi l paske pwoblèm telefòn ke m te genyen alepòk. Donk m te pèdi nimewo a, m pa janm rive rekontakte l ankò pou m te ka konn kisa ke y ap ka fè. Patwon, m poze w yon kesyon ki klè. M di ou kisa w bezwen pou nou kòmanse. An atandan ke lòt moun vin konnen yon nèg ki gen plis kòb pase mwen nan peyi an vin fè lòt bagay. Si bagay yo bon vre, ou konprann? Wi, wi. Sa vle di ke kisa w bezwen la, demen maten, lendi maten, pou nou gade? Kisa m ap bezwen? Ann kòmanse, ann fè yon tès. Wi, wi. Pa byen kòmanse pou m fè yon izin 200 milyon dola, m pa gen. Mwen konnen, depi m gen finans nan men m, depi m gen mwayen, m ap ka jwenn doum pou m fè piwoliz lan dabò. Anfèt, apre sa, se nan kenkayri ke m te pase pou m te pran pri tiyo, paske distiyasyon li fèt avèk tiyo. Donk se doum, tiyo, apre sa, plastik, resiklaj la, kote ke. Ou bezwen, m pa konn si se yon ofouno ou bezwen. Li gen yon alanbik, se sa l ye, sa l di w la. Li gen yon founo dabò ki pou brile. Li bezwen. Konbyen kòb ou panse l ye? Founo pou l boule. Apre sa, tiyo, se tiyo ki pral mennen nan alanbik pou l rekipere. Konbyen kòb ou panse pou kòmanse? Anfèt, m te fè. Si bagay la bon, m vann tout machin mwen yo, bèl bagay, m fè yon bèl bagay. Se fò m bay blag a bagay la. Wi, wi. Anfèt, m te fè yon bidjè. Paske m te di konsa, si m ap kòmanse, pa egzanp, avèk 5 doum, kèlke tiyo, epi pou kesyon pou m ta pran kèk moun pou ede m pran fatra nan lari an, tout sa, m te fè yon bidjè pou m wè kòman m ap fè l, kòman m ap peye entèl, kòman m ap fè tèl bagay. Donk, m te kontwole, se te 65 000 goud, je crois. 65 000 goud ke m te konte, m te wè ke m ap bezwen. Ou mete pri doum yo ladan? Wi, m mete pri doum, tout bagay. A la mendèv li mete. N ap bezwen yon moul tou pou ap fè. Anfèt, wi, m te, sou kesyon moul lan, m te di konsa, m ap achte. M ap achte. Donk, nan kòb. Bon, men ekoute, m ap poze yon kesyon trè teknik. E daprè ou menm, apati de eksperyans ke w kòmanse fè, oke, m pa konn kantite gaz ke ou pwodui deja. M konnen m ka fè. Anfèt, Trè byen. Kounye a la, m bezwen konnen konbyen dechè plastik apwoksimatif ke w bezwen, kantite a, pou w kapab pwodui yon galon gaz, pa egzanp. Sa, se 2 kilo plastik ki ba w 1 lit gaz. Oh, 2 kilo plastik. 2 kilo plastik, pa egzanp, li ekivo, pa egzanp, a 2 sak. Konbyen sak? Konbyen sak dechè, pa egzanp, bay plastik? M p ap di ke m fè sa, men paske ou konnen mwen pa gen pèz. Ah, ok. Trè byen. Men m konnen sa, se 2 kilo gaz ki ka bay. Trè byen. Ki ba w 1 lit. Wi, ki ba w 1 lit. Trè byen. Epi, kòm, etan done se sou kesyon plastik lan ke nou vini, men nou gen yon lòt fason ke nou fè dizèl la ankò. Se avèk lwil izaje. Donk, lwil sa ke yo fin sèvi, ki fin fini, whatever, pwodui an, nou ka fè gaz la ansanm avè l. Donk, kisa ki mal sòti? Kisa ki te. Mete jide nou kanpe dèyè a. Petèt apwoche pi pre mikwo a pou wè. Mete bouch ou tou. Non, e ka misye. Ale vwè. Èske, mande si yo tande m. Ban m gade, m ap mete kas la pou m wè si yo tande m. Ale. Ale, pale. Alo, alo. Son an pa sòti byen, vrèman. E sou kesyon an, ansanm avèk lwil izaje an. Eseye mikwo sa a. Ah, alo. Menm mwen menm m pa tèlman tande m. Nou pa tande toujou? Mwen menm m pa tande nan mikwo a. Ale, ale. Eseye pale, eseye pale. E nou tande, nou tande kounye a? Ok. Anfèt, sou kesyon lwil izaje a, kòman l fèt? Se lwil lan ou chofe a 200 degre. Donk, e m fè sa nan tostè mwen menm, paske se li menm sèlman mwen konnen, mwen genyen ki mezire degre a. Avanse. Ou tande? Ya, ou mèt pale. Men, apwoche. Donk, wi. Avèk lwil izaje a, m konnen ou pran lwil sa ki te sèvi deja a, ou fè yon bagay ki rele filtrasyon ansanm avè l ke nou tout konnen, nou filtre lwil lan pou n ka retire tout, wi, tout dechè ki te anndan lwil sa. Donk, kounye a, lè w fin pran, lè w fin pran, lè w fin filtre lwil lan, ou chofe lwil lan a 200 degre. Donk, ou gen, ok, ou ka fè l ansanm avèk sèl, NaOH, sèl de tab la, oubyen ou ka fè l avèk sod. Donk, kisa? Se yon melanj ke w fè de sèl la ansanm avèk metanòl, yon alkòl ki rele metanòl. So, yo rele l alkòl metilik, se yon metàn okside l ye. Donk, melanj lan, ou pran l, ou fin sekwe metanòl la ansanm avèk sèl la. Ou bay teknik la deyò, mèt la. Li pa bon. Li pa bon pou w ap vann makèt la konsa. Se dwe sou entènèt li jwenn li. Mesye, nou poze nèg la twòp kesyon. Trè byen. Nèg la poze nou kesyon pratik. Trè byen. Ann ale la. Li reponn deja. Misye reponn mwen deja. Pa devwale tout bagay. Misye reponn mwen, misye reponn mwen deja. Misye reponn mwen deja, li pa benyen gwo kòb. Pou m kòmanse, non. Pou l kòmanse. Kounye a la, n ap fè l, n ap fè l ansanm. Wi, wi. M gen kòb la, ou gen brenn nan. Wi, wi. N ap mete toulède ansanm. M ap vini avè w, bon, m p ap la semèn sa a. M se yon nèg ki pè avyon, m pral monte avyon. Dakò, dakò. Si m pa mouri, lè m tounen, n ap regle sa. M ap finanse w, epi kounye a la, pou m, si bagay la mache, n ap avanse. Wi, wi, wi. Ou dakò? Wi, wi, mèsi. Sa vle di ke m ap fè, m pa pral siyen kontra avè w, nèg Jakmèl parèy mwen ye. N ap antann nou, n fè yon bagay. Men w ap fè bagay sa, e pa kòb li ye. Wi, wi. A pa gwo kòb. Wi. N ap fè li, si bagay la mache. N ap met gwo kòb. N ap met gwo kòb. N ap met gwo kòb. Men n ap met gwo kòb. Ou konprann? Wi, wi. Non, paske lè w gen jenn gason tankou w k ap pouse konsa, e pa boule w pral boule kawotchou, e pa ba w pral di pou 1000 goud, oubyen viv pou 1000 goud, monchè, men mwen ladann. M ladann, m antre ladann, e petèt menm avan m ale, m ka jere sa, pou lè m tounen, m kòmanse wè Wi, wi, wi. bagay k ap fèt yo. Wi, wi. Ou konprann? Ok, donk fin di sa w ap di a moun yo, paske anpil moun sot tripotay lakay ap gade w la, menm Michèle Binet, ansyen premyè dam, youn nan pi bèl fanm peyi a konnen, e pi bèl premyè dam tou peyi a konnen. E Martine pa lèd non, men Martine, Martine yon bèl fanm nwa tou, yon bèl fanm nwa. Ou konprann? Ou pa gen dwa di m ann avanse, monchè. M granmoun. M granmoun, m ap pale w di m ann avanse. Si se te sou Divalye, monchè, m manyen manbou la. Tankou jan jounalis la di. W ap fè nèg la, w ap menase nèg la. Men m di misye, si se te sou Divalye, m t ap makout. Si m te sou Divalye, m t ap gentan pran fòm kò m. Bon, cheri a. Pa gen pwoblèm non. E n ap pouse, n ap pouse pou nou wè kote l ka rive. Gon pakèt ti Afriken o Kongo, e gon pakèt ti Ayisyen k ap, e m ap di Ayisyen, Afriken k ap fè yon pakèt lòbèy tou wi. Wi, wi, wi. Wè, e pa chinwa sèlman non. Hein? Wè, nèg yo, gon pakèt ti afriken wi papa k ap pouse, k ap fè wobo, k ap fè, gen youn ki sot fè yon wobo la, w wè l, pou fè sikilasyon, pa gen limyè avèk semafò yo ankò non. Misye, wobo a kanpe, wobo a di w ale, wobo a desann pran li di w kanpe la ou menm, li va, ou konprann, li di w kanpe. M kwè se yon dam ki nèg yo fè machin tou wi. Pwojè a. Ah, nèg yo fè machin tou wi kounye a. Afriken, e pa ti chinwa sèlman avèk ti ameriken k ap bay sèlman non. M swiv yo anpil. Ah, monchè, m swiv yo anpil tou pou m ka pale. M swiv anpil dokimantè pou m ka pale. Wè, non, non, gon nèg ki di sou Tripotay Lakay la. Premyè dam, lè m te piti, ou te epate m anpil. Ou te epate m anpil. Non, premyè dam nan la, ansyen premyè dam peyi a. Michelle Bennett. Non, li te konn, bon, li p ap sonje bagay sa, paske, bon, se te yon, a lepòk, se te yon pakèt bagay. E, M te konn al gade lè ak Lè y ap pot jwèt, lè y ap pot jwèt. Lè l vin avèk, m te konn al gade lè ak Melienne, li vin avèk Jean-Claude. Li rive sou mwen pou l ban m jwèt. Epi gon moun bò kote l ki di se yon pitit grandèg mwen ye, li pa ban m jwèt non. Li pa ba w jwèt la. Aprè sa li rele m, li ban mwen l. Li wè m prèske kriye. Li p ap sonje bagay sa yo. Ou konprann, bagay sa yo twò, twò. Twò ansyen. Twò, non, pa ansyen, bon, premyè dam, monchè, k ap pase nan tout depatman, nan tout komin pou l ap bay mwen. Ki mwen pa sonje yon ti Edo alepòk. Ok. Yon timoun. Donk, kenbe la, kenbe la. M ta renmen pran pawòl anvan w ale. E pa bliye ke w ap travay avèk de dechè toksik e de bagay ki kanserijèn. Wè, fò, fò w gen de bagay pou nou pwoteje tèt ou, pou nou pwoteje kò nou, paske. Kesyon sa vre, n ap ka wè ke. Vwala, wè, tu vois. Wè, montre misye, montre moun yo. Wè, ou kòmanse ap genyen de bagay sou, sou. Wè, misye gen de bagay sou men li ki leve. Ok. Boule l ap boule, e nòmal. Non, boule w boule, e pa yon bagay ki leve. Ah, se boule w boule, pa gen pwoblèm. Boule. Lè l ap fonn plastik la. Èske fò gen de gan, fò gen bagay ou kouvri yo? Kach ne, tout bagay sa yo. Jiska prezan nou pa gen anyen ditou, ditou, ditou. Ok nèg. Enben, lè tout sa, lè senatè a te di w pale w de sa, se fòk ou met enkli tout sa yo nan. Ekipman, fò gen ekipman. Wi, fòk ou enkli yo ladan l tou. Mwen menm mwen felisite misye. Gon nèg ki di, gon nèg ki di, ti mazou. A lapparèy, bon, a ti jwèt nou ye, mete. Misye di e 10 pousan ou pa pe ban m plis. Alò, e, mesye. Misye ap ri, misye di, tout bagay pou ou e 10 pousan ou pa wè. Non, n ap kòmanse, n ap kòmanse konsa, m pa be bay vrèman, m ap pouse misye. M ap pouse misye. Men si bagay la vin gwo, mesye. A wè. Si bagay la vin gwo. Si kab la vin gwo. M ap ka kite al achte elikoptè a pou m ret lan, pou m ret lan Jove a toujou. Men mesye, se yon gwo bagay. Fò misye pa kote m pase tou. Se yon gwo bagay, yon ti Ayisyen 21 an kapab fè dizèl. Wè, yon gwo bagay. Alò, peyi sa pa pòv vre, mesye. Olye ke yo mete nan bidjè, olye ke yo mete nan bidjè a, kwè yo mete premye minis la manje. Bon, m sot gade, m sot gade, li pa, e pa manje vrèman. Li Non, tout bagay li. Espesyal. Yo make, li make kont espesyal, 60 milyon. 60 milyon. 60 milyon pou lane. Wi, pou lane. Men li chè kanmenm, li wo. Prezidan repiblik la gen 120. 120 milyon. Pou kont espesyal. Epi prezidan pa sanble moun ki manje. Tripotay, tripotay. Tripotay, mèsi anpil. Tripotay, mèsi anpil. E tout moun ki t ap koute, mèsi anpil. Michel Bennett, kenbe la. E nou se moun ke m te renmen. Bon, menm si gen pwoblèm, y ap joure, pa gen pwoblèm ba yo. Pa gen fè pi bon ke Jean-Claude Duvalier. Yo mèt joure mwen. Menm Michel Martelly ki se frè mwen, e m di viv Duvalier. M ale! E a samdi pwochen.